Mesaj la, m ap divize l an 2 pati, paske nou pa vle rete twòp sou li aswè a. E Bondye ki fè pou mwen, se yè ke mwen te pale avèk dyak la. E m pa te konnen vrèman non si se mwen ki t ap preche jodi a. Men bagay yo tonbe trè byen. Donk, dezyèm pati a, m ap fè li nan dimanch, piske se dimanch mwen te gen. Ann ale nan 2 Wa, ann ale nan 2 Wa 1, n ap kòmanse avèk chapit premye, du verset premye a 4. E tit mesaj nou se Au culte dans le palais. E m kwè pifò moun la konnen sa ki rele occulte, men occulte menm menm sè ke se yon nenpòt bagay k ap fèt an sekrè, tèlke pa egzanp lè w tande pale de moun k ap pratike maji nwa, moun k ap pratike tout sòt de fòm de divinasyon, de tout bagay ki gen a wè avèk espri, paske nou tout konnen ke Bondye ba nou sèlman pèmisyon pou nou pale a li menm atravè Sentespri li. Nou pa sipoze priye ni bay anj, anpil moun ap di konsa yo kapab priye bay anj gadyen eksetera. E se sa k fè nou menm nou pa priye a manman Mari, paske manman Mari se sèlman li sanse, se te yon salitasyon ki te genyen nan Je vous salue, paske se li menm ki te genyen pou te pote Jezi, lè Jezi te vini pou l vin sove limanite. Donk, n ap li pou ou nan 2 Wa chapit premye. 2 Wa chapit premye, vèsè 1 a 4. Moab se révolta contre Israël après la mort d'Achab. Or Achazia tomba par le treillis de sa chambre haute à Samarie, et il en fut malade. Il fit partir des messagers et leur dit, Allez, consultez Baal-Zébub, dieu d'Ékron, pour savoir si je guérirai de cette maladie. Mais l'ange de l'Éternel dit à Élie, le Tisbite, Lève-toi, monte à la rencontre des messagers du roi de Samarie, et dis-leur, Est-ce parce qu'il n'y a point de Dieu en Israël que vous allez consulter Baal-Zébub, dieu d'Ékron? C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel, Tu ne descendras pas du lit sur lequel tu es monté, car tu mourras. Et Élie s'en alla. Nou wè la nou te rive yon kote ann Izrayèl, e pou premye pati mesaj la, n ap eseye rete sèlman nan Ansyen Testaman an, lòt mesaj la, n ap pran Nouvo Testaman pou wè ke te gen, toujou gen bagay sa yo, ni nan Ansyen, ni nan Nouvo Testaman. E anpil moun toujou sezi lè yo tande yon seri de bagay ap pase isit, oubyen ann Ayiti, oubyen ayè. Men sonje byen ke pifò nan bagay yo, pifò nan sa ou wè k ap pase la yo, yo te pli kouran ann Izrayèl e ke anpil lòt kote. Payen yo Bondye te deja konnen se payen yo ye deja, men Izrayèl se yon pèp ki te toujou renmen imite. Izrayèl se yon pèp ki sitèlman te renmen imite ke Bondye te ba yo yon, sa yo rele yon wayòm e ke se Bondye menm ki t ap dirije. Donk, yo menm, yo te pwofite, yo te prefere gen yon wa pami tout pèp yo, yon wa tankou tout lòt pèp yo. Se sa yo te mande. Men Bondye li menm, se pa konsa l te vle l. Bondye te vle ke Izrayèl li menm, se li menm pou ki ta va dirije yo, se li menm pou ki ta va wa yo. Menm jan sa te ye nan epòk Moyiz, tout epòk ke Jozye te la, pou jis te vin tonbe nan epòk wa yo. Donk nou wè la a sa k pase, se pa sèlman moun ki te lakay yo ap pratike bagay sa yo, bagay sa yo te rive menm nan palè. An nou kontinye ale pli lwen nan entwodiksyon nou pou kapab konprann trè byen sa k ap pase avan nou fè yon ti devlòpman pou ou menm. Nou wè ke epòk sa a, Akab se yonn nan wa yo ki te vrèman fè yon grav erè, li t al marye avèk Jezabèl ki te pitit yon oungan, yonn ki te sòti nan zòn nan Fonisi yo. E m kwè papa Jezabèl, m pa fin sonje non an, men se konsa bagay la te vin antre. Nou konnen se te nan menm epòk sa yo tou ke te vin gen, te genyen tou Jewobowam tou, ki te vrèman rantre nan monn okilt la. Kisa ki okilt ankò? Okilt, anpil moun lè yo bezwen konnen yon bagay, yo itilize espri sa yo, non sèlman pou yo kapab genyen enfòmasyon sa k pral pase, e menm jan moun k al nan bat kat oubyen limen, oubyen moun ki ale nan okilt tou, swa pou touye yon moun oubyen yon bagay konsa, men Bondye te toujou defann tout bagay sa yo, se sa k fè ke w wè wa sa a, pitit Akab sa a, ki te tonbe, li te pran yon so, li te malad, li te voye chache, li te voye kote Beyèlzebil, ki te rele le prince des démons, ke w kapab jwenn sa nan Matye 12, 24, kote mesye yo te pèmèt yo te di Jezi li t ap chase demon yo sou moun avèk pouvwa Beyèlzebib sa a, ki le prince des démons, ki vle di nou wè la ke Lisifè te sanse gen yon prens. Lisifè, se menm sa w wè Bondye ap fè a, se sa l ap imite. Ki vle di, Bondye gen Jezi la, non sèlman Jezi se pitit, se li ki sanse prens lan tou, an menm tan tou, li menm li Dye. Donk ki vle di ke tout sa w wè ke Bondye fè, paske se nan syèl la li te pran filozofi li, e li imite mo pa mo. Se sa k fè ke chak mo, chak non ke w wè ke Jezi genyen, li genyen l tou. Se menm jan w kapab wè nan Revelasyon, kote yo pale de Jezi, se Son of the morning, non, ki rele Bright Morning Star, ki vle di se nan maten ke li briye. Epi Satan tou, ou wè ke nan, m kwè se nan Ezayi oubyen nan Ezekyèl kote yo te rele l tou Son of the Morning. Donk, tout bagay sa yo se yon duplicata de sa k ap pase nan syèl la. Donk, nou wè la a ke non sèlman ke bagay sa yo te konn fèt nan fènwa toupatou, men anpil nan wa ann Izrayèl yo te toujou ap rantre sòti nan okilt. An nou ale pou nou konprann poukisa ankò moun itilize bagay sa ki rele okilt la. Okilt la, non sèlman li la tou pou kapab konnen sa k ap pase, pou al pran konsèy nan men lòt espri, espri ki pa, nou pa ta sipoze nan antre an kominikasyon avèk yo, men tou s on fason tou pou reziste pèp Bondye a. Edmi pèp Bondye a, sa yo konn fè tou, yo itilize bagay sa yo kontre yo, ke nou konnen avèk Balaak, ki te wa de Moab, ki te bezwen reziste Izrayèl, e Balaak t al chache Balaam, ke Ameriken yo rele Balaam sa a the twilight prophet, kòmsi yon pwofèt ki pa fin nan fènwa nèt, men ki pa nan klè tou. Kòmsi lè ke solèy la fin kouche, kòmanse vle fè nwa. Yo wè vrèman misye pa te fè yon bon travay menm, se sa k fè ke Bondye te vrèman te manke touye li nan bagay sa. Donk an nou konprann trè byen ke lè yon moun nan okilt, li pa sèlman pou atake yon moun, li kapab sèvi tou pou atake tout yon nasyon dans le cas de Balaam. Balaam, lè l ale e li koute Balaak pou li al modi tout on pèp. Se sa k fè ke Ameriken yo menm yo rele sa, lè w rele, lè w di modi a oubyen yon curse, yo menm yo di, yo rele sa, moun ki nan bagay sa, yo rele sa hex oubyen hexes, H E X E S. Kòmsi lè w ale, w al lage malediksyon, bagay konsa sou yon pèp oubyen sou yon moun. Donk se sa k fè ke nou menm pèp Bondye a, malediksyon sa yo pa kapab antre sou nou menm tanke nou avèk Bondye. E Satan konn sa. Se sa k fè ke li fè tout sa l kapab pou l wè si l a sèvi avèk moun ki nan okilt yo. Ann nou ale pli lwen pou nou wè yon lòt egzanp ankò nan 1 Samyèl 28, vèsè 7. Sa li se te yon lòt wa ankò ki te rantre al nan okilt. Nou wè nan 1 Samyèl 26 la, nan vèsè 7, kote ke Sayil, premye wa d'Izrayèl, nou sonje ke m fèk sot di la, Bondye pa te menm bezwen wa pou Izrayèl, Bondye te vle ke se li menm pou ki te wa Izrayèl, ki t ap sanse yon teyokrasi, olye de sa ke nou wè nou genyen la, demokrasi, nou genyen tou gen sa ki rele monarchi, monarchi a ki sanse yon wa. E paske Bondye li menm, Bondye pa kwè nan bagay sa. Yon pil moun la tout ap rele demokrasi, demokrasi, Bondye pa nan demokrasi a pèsonn. Bondye non sèlman Bondye se yon wa, men se yon wa ki jis. Donk nou pa gen tan pou nou vrèman fè etalaj pou montre diferans ki genyen ant tout bagay sa yo, monachi, demokrasi, teyokrasi. Men, konnen trè byen ke Bondye li menm li pa vrèman pran pa a demokrasi, paske demokrasi a gon pil fay ladan l. Donk nou wè la a se te Sayil lè sa a ki te nan yon pwoblèm lè sa a, e m byen kwè ke Sayil se pa konsa l te rete li mande pou moun yo al rele yon fi ki te kapab rele mò yo pou li, sa se nan chapit 7 nan 1 Samyèl 28 la. Donk nou wè la a menm ann Ayiti, Ann Ayiti, bagay sa yo trè trè kouran. Chak tan ou wè, lè w wè moun ap di konsa, sa yo m pa wè yo, oubyen zansèt yo, eksetera, se egzakteman sa y ap pale w la. Zansèt, tout sa k te mouri yo, se sa k fè ke Jezi menm, anj lan menm lè mesye yo t ap, mesye dam yo, medam yo t ap chèche Jezi, yo t ale nan tonbo a, anj lan te di konsa, Poukisa w ap chèche pami lè mò celui qui est vivant? E Ezayi te di tou ke, Ki pèp sa pou ki al rele mò an favè dè vivan? Jezi ale pli lwen, li di, Laissez les morts ensevelir les morts.